Boa tarde, gente. Na aula passada, a gente viu kòman atè ka signifie moman, kòman atè li kapab ranplase pwa, e kòman atè li kapab ranplase lokalizasyon, e kòman li kapab ranplase distans. Donk, jodi a, donk, n ap kontinye avèk menm mo atè. E kòman, nan kèk fraz, kòman atè kapab signifie lokalizasyon. Pa egzanp, ele foi até a sua casa só para te entregar isso? Sa, ou poze yon moun yon kesyon, ou di li, ele foi até a sua casa só para te entregar isso? Sa vle di ou mande l, moun sa ale jis lakay ou a sèlman pou l ba w sa, li ale jis lakay ou a sèlman pou l ba ou sa. Donk, foi, foi sa se vèb ir o pase. Se vèb ir. Ki vèb ir an pòtigè ki signifie ale. Epi sua se sua casa ki signifie lakay ou. Minha casa signifie lakay mwen. Donk yo rele sa yo pwonon posesif. Entregar signifie bay, remèt. An kreyòl, entregar signifie bay oubyen remèt. Pa egzanp, Correios, sa yo rele Correio a, si Correio pote yon bagay lakay ou, donk Correio li fè yon entrega. Donk sa yo rele li entrega. Donk sa li signifie Correios li remèt ou bagay la. E dezyèm egzanp, m panse mo sa yo petèt casa signifie kay. Casa signifie kay. E m te di até signifie jiska. Ele foi até a padaria só para comprar um pão? Donk li di moun sa ale jis nan boulanje a sèlman achte yon pen. Donk nou di foi la se vèb ale e ki konjige o pase. Donk padaria signifie boulanje. Donk padaria li signifie boulangerie. Donk se kote yo ap fè pen an. Epi comprar li signifie achte. E só, só li signifie sèlman. Sèlman, comprar. Comprar signifie achte e pão signifie pen. Nou pral wè anfaz. Anfaz, li signifie yon ensistans, pa egzanp. La, nan fraz sa, nou di, Ele até come salada no almoço? Ele até come salada no almoço. La, come se vèb comer. Ki signifie manje. Salada, se salad, mo a trè sanble. An kreyòl nou di salad, e an pòtigè yo di salada. Almoço signifie manje midi. Almoço signifika manje midi. Sa moun nan manje lè l fè midi 1 è yo, donk an pòtigè yo rele li almoço. Donk an pòtigè, genyen 3 lè moun manje, se café da manhã, ou kapab manje li, ou kapab pran yon café da manhã 6 è jiska 11 è. Donk yo rele li café da manhã. Donk nan café da manhã, l gen dwa pen, kafe, l gen dwa lòt bagay. Donk yo rele l café da manhã. Nou menm nou rele li dejene oubyen dine. Epi almoço, li se midi 1 è, 2 zè moun nan li manje almoço. Epi jantar, moun nan kapab manje jantar bò 7 è, 8 è diswa, 11 è, 10 è moun nan li manje, li fè jantar. Donk se 3 lè sa yo o Brezil, donk yo konsidere kòm lè moun manje. E o chefe falou com ele e ele até ficou chateado com o jeito. O chefe falou com ele e ele até ficou chateado com o jeito. Siyifi chèf la pale avè l e li santi l fristre pa nan jan chèf la pale avè l la. Donk se sa, yo di o chefe falou com ele e ele até ficou chateado com o jeito. Donk, falou se vèb falar. Ki siyifi pale. Donk, com, com siyifi avèk, ele se pwonon pèsonèl, li siyifi li. Epi ficar, jan n te di l nan avanyè la, nan kou pase a. Donk, ficou se vèb ficar. Donk, chateado, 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 li siyifi fristre. Fristre. Pa egzanp, lè moun nan pale avè w, donk li fin pale avè w, donk ou vin santi w fache, ou vekse. Donk an pòtigè yo di, ou fica chateado oubyen aborrecido. Lè sa yo di moun nan li santi l fristre pa rapò a jan chèf la pale avè l la. Donk, jeito siyifi jan. Jeito egal jan. Pa egzanp, yo itilize jeito. Pa egzanp, moun nan ka di w dá um jeito. Dá um jeito. Li siyifi fon jan, fè yon jan. Donk, nan ka sa, yo di jeito a siyifi jan. Até, li kapab ranplase yon efè. Donk, dans ce cas, n a gade nan fraz sa, Essa substância pode causar até a morte ou alergia. Essa substância pode causar até a morte ou alergia. Donk, nan ka sa, nou di sibstans sa, mo sa trè sanble avèk jan yo di li an fransè oubyen an kreyòl. Sibstans sa, li kapab, vèb poder siyifi kapab. Causa siyifi koze. Pa egzanp, koze nan sans lè yon bagay ka rann yon bagay, lè pa egzanp yon bagay si w bwè l, li ka koze ou malad. Donk nan ka sa, donk yo itilize causar. Vèb sa li siyifi causar nan kad lè yon bagay ka koze yon lòt efè. Até a morte, morte siyifi lanmò, oubyen alèji. Li kapab koze lanmò oubyen alèji. Li kapab ba w alèji. Donk, ele tem trabalho até o pescoço. Donk, sa se yon figure de style. Pa egzanp, si yon moun di sa, ou kapab pa ka konprann sa l vle di. Men yon moun ki konprann pòtigè, si w di sa, l ap gentan wè kisa w vle di. Donk, fraz la, li pa egzakteman vle di sa moun nan ekri a. Pa egzanp, ele tem trabalho até o pescoço. Se kòmsi w ta di, moun sa gen travay jiska nan kou l. Jiska nan kou l. Donk, tem se vèb ter ki siyifi avoir. oubyen genyen. Pa egzanp, ban m ekri l an kreyòl. Genyen. Vèb genyen se vèb avoir an franse. Pa egzanp, pescoço siyifi kou. Pescoço egal kou. Kou, pa egzanp, kou moun. Kou moun, se pescoço. Trabalho siyifi travay. Donk, se travay. Sa siyifi travay. E yon lòt figi de stil, pa egzanp, yon moun kapab di w sa, si w konprann pòtigè, donk w ap gentan konprann sa l vle di. Pa egzanp, já estou até aqui com você. Pare com isso. Já estou até aqui com você. Pare com isso. Pa egzanp, si yon moun di w sa, se ke moun sa ou gentan fè l fache, ou gentan fè l tèlman fache, e si w kontinye, li kapab menm goumen avè w, li kapab menm ba w kou. Donk, moun nan di w, já estou até aqui com você, pare com isso. Siyifi, já siyifi deja. An pòtigè, si w wè já, li siyifi deja, konsa. E estou se vèb estar. Kòman li siyifi vèb être? Oubyen, ban m ekri l. Vèb être. Epi aqui, se li kapab ranplase yon lye, li kapab ranplase, pa egzanp, jan m di l la, an figi de stil, li ranplase, e kòmsi moun sa li nan dènye nivo avè w. Pa egzanp, w ap anmède l. Moun nan kapab di w, para de me incomodar. Para de me incomodar siyifi sispann anmède m. Pa egzanp, w ap fawouche yon moun, donk li di w, para de me incomodar, oubyen pare com isso. Donk, la li siyifi sispann. Para siyifi sispann. Donk, parar dans ce cas siyifi sispann. Pa egzanp, w ap mache nan lari a, ou wè yon kote ki make pare. Pare, sa siyifi, depi w rive la, ou oblije kanpe. Si w pa kanpe, donk ou ka koze aksidan. Si w ale, w ap koze aksidan. Donk, depi w rive la, ou wè l make pare, li kapab, pare a li gen dwa nan yon ti pano ou wè nan lari a, li kapab atè a. Donk, depi w wè li siyifi, depi w wè l make pare, donk la, li se yon parada, an pòtigè yo di parada obrigatória. Siyifi, ou dwe kanpe. Si w ap kondwi machin ou yon kote ki make pare, siyifi la, gon kwazman, donk si w avanse ou kapab koze aksidan. Donk, pare siyifi sispann. Se vèb parar, donk la li konjige a lenperatif. Se kòmsi moun nan pase yon lòd, li di w pare. Mentnan, nou genyen despedido. Pa egzanp, lè ou pral kite yon moun, ou te nan yon konvèsasyon a moun nan, ou pral kite moun nan, donk la ou fè sa yo rele ou despedi l de moun nan, sa vle di ou pral kite l. Donk, yo di an pòtigè, até amanhã, siyifi jiska demen, oubyen até mais tarde, siyifi jiska pita, oubyen aprè midi. Donk, ou ka di até logo. Pa egzanp, w ap kite yon moun, nan yon ti kras tan ankò, w ap retounen. Lè sa ou di moun nan, até logo. Oubyen até logo. Sa vle di lè sa, ou p ap fè anpil tan. Até amanhã, até à tarde, ou até mais tarde, até logo, até a próxima aula. Sa vle di, n ap wè nan lòt kou k ap genyen. Próxima siyifi pwochen. Próxima siyifi pwochen, aula siyifi kou. Mwen di aula signifie kou, mete antre parantèz, klas. Pa egzanp, si w ap pran yon klas de pòtigè, yon klas de fransè, donk lè sa a ou di aula de francês ou aula de português. Donk, la, li siyifi, li pa siyifi kou moun, donk li siyifi klas, li siyifi kou, lè w ap fè yon kou oubyen w ap etidye. Donk, então, até a próxima aula. Donk, si videyo Ayiti Loul pèmèt ke w konprann kèk bagay, donk kite yon like e pataje l avèk yon zanmi w ou konnen ki fèk vin Brezil epi ki petèt bezwen aprann pòtigè. Epi, kite yon kòmantè tou si w ta vle aprann yon bagay oubyen ta vle konprann yon bagay anplis. Donk, m ap la pou m ede w.